tande lè show a apati lakay ou. Show a gen still ap fè chemen l. Atis, aktè, envite nou gen ki pase nan show a pou semèn sa a, misye rele Dorcelidor. M wè don an gen de dò ladan. Bon, nou pral konnen talè. E se toujou menm metòd la, menm fòmil lan. Ret branche. Nou bezwen konn kiyès Dorcelidor ye, ret branche, n ap retounen talè. Wi, alo. Mon prezidan. E pa Jovenel? Ok, prezidan. Kòman nèg ye la? A, monchè prezidan, e fò ankò ye, monchè. Depi lè ou fin bon an, nou te konn pale. M ede w fè kanpay, ou pa janm pou mwen, menm yon mesaj ou pa kite pou mwen. Jan ke mwen te gentan anonse nou, envite nou gen ki pase nan kay la pou jodi a, se Dorcelidor. Dorcelidor pral pale de li lan yon minit kèlke segonn. Li kapab 2 minit tou. Se toujou menm metòd la, menm fòmil lan. Kesyon funny, kesyon oze, kesyon ki gen rapò avèk divètisman. Dorcelidor zanmi pa m, sa k ap fèt? Aktè pa m. Oh! Bonjou Adelin, donk nou anfòm, tout bagay anfòm jan ke ou di l lan. E non konplè a se Dorcelidor epi non datis la non tout moun konnen se Didi CSK. Donk nou salye tout fanatik CSK yo, nou salye tout fanatik Didi yo, tout moun ki pral gade show sa. Jan ke Adelin di l la, an gwo se Dorcelidor, se Didi moun nou konnen an. Dorcelidor se pèsonaj ke nou pa konnen fasil la, se moun k al lekòl la, se moun ki aprann yon pakèt bagay, se moun lakay li ki gen yon lòt pèsonalite. Men Didi CSK, nou konnen l deja, se nèg k ap fè w ri a, e nèg k ap pote lajwa nan kè w la. Donk nou pati pou yon bèl emisyon. Ok. E Dorcelidor rezime li brèf, globalman. Men Dorcelidor, e fon ti pale nou de anfans ou. Lekòl, kote w te lekòl, paske kote w leve tou sa, fon ti pale nou de anfans ou. Ok, bon, e nou grandi de yon fanmi, m ta di, de anfan, donk, e m leve avèk yon sè, m grandi avèk yon grann sè m, donk, menm mè, menm pè. Donk, nou gen lòt frè ak sè tou, men nou leve nan yon zòn ki se Bouten, yon zòn nan Kwadèboukè. Donk, nou se nèg la natif natal. Ok. E m grandi avèk yon pi bon zanmi ke m gen ki se ND1. ND1. ND1, zanmi pa m on love. M salye w sou track sa. Donk, e sa k fè mwen, nou viv ansanm, nou grandi tout afè nou fè ansanm, ti jènjan nou, voye wòch dèyè mango ansanm, lè n gen kòb nou boule l ansanm, nou konn met rad ansanm. Donk, jiska mentnan nou toujou ap fè chemen. Mwen panse ke se meyè zanmi ke m genyen nan vi m, se ND1, aprè sa m leve avèk Edwin, Chepnol, donk, anpil plezi. Donk, pou lekòl, nou te lekòl nan Ebenezer, de Ba Vodrèy. Donk, nou fè de premye ane avèk sizyèm ane. Aprè sa, nou t al lekòl nasyonal de Vodrèy. Nou fè de setyèm ane a nevyèm, epi nou te ale nan, nou te desann, nou te al nan kè bouk la. Nou t al lekòl nan Léonard de Vinci, nou fè de nevyèm a segond, epi apre sa nou arive vin vwayaje isi. Pandan isi nou kontinye etid nou, e nou aprann yon pakèt bagay, dayè nou se yon oratè, nou se yon jounalis, e bon, doktè ap vini. Ok, doktè ap vini. Monchè kenbe la paske li pa fasil lè w lè jèn yo vwayaje yo kite Ayiti paske nan lespri yo se toujou deplase vin fè kòb. Ok, men ki gen dwa pa reponn avèk bezwen yo vrèman. Men kòm etan done ou di nou al lekòl isi, nou fon nou kòmanse aprann yon ta de choz, se a felisite. Ok, e Dorcely, o nivo vi santimantal kòman sa ye? Marye, fiyanse, selibatè, w ap flanbe medam yo? Pa marye, pa fiyanse, p ap flanbe medam yo. Nou gen mennaj. Men m ta di selibatè, angaje. Angaje. Ok. E pa gen pwoblèm, pa bliye n ap swiv show Adly an san filtè. Dorcely kòmanse byen lage la. Jeneralman, Dorcély, lè w leve le maten, ki premye aktivite w antreprann? W al nan douch, pran telefòn, an, lòske zye w klè, ki premye aktivite w antreprann? Premye aktivite, lòske je m klè, se pran telefòn nan, paske alam nan toujou leve m, epi gade. E dabitid, m toujou gen yon moun ki pral gade sa k toujou ekri m, m gade, m fè l repons, epi m ale, m bwose dan m, m lave zye m, epi met kracha m nan kou m. Ou lage. M al pran ti tap tap mwen an nan pakin nan epi m lage. Ou lage. Paske se pran telefòn, bwose. Wè. Fò m reponn yon mesaj avan, tande, m reponn yon mesaj avan. Alò m espere ke ou gad show sa. Oh! Pa di sa monchè. E, men, o nivo de relijyon, katolik, pwotestantism, vodouizan, o nivo de relijyon, kòman sa ye? Bon, nou se, an reyalite, nou se pwotestantism, men, e, se pwotestan, men, ou konnen, tout Ayisyen, e, vodou an se kilti nou. Donk nou pa, nou se vodouizan, men nou pa pratike vodou. Men nou pratike pwotestan. Donk, san vou kache, nou konn kèk ti bagay ladann nou grandi. Menm lè nou pa, pa egzanp, nou te konn pratike, nou pa t konn al nan bagay ougan, nou pa t konn ale kay bòkò, nou fèt nan levanjil, men se afè pa nou. Vodouizan se afè pa nou? Afè pa nou, men nou pa pratike l. Ok, nou pratike. Se kèlkeswa Ayisyen, fòk ou konsyan vodou an se afè pa w. Se kilti pa nou. Paske yo toujou ap refize kilti an. Nou pa ka jete l. Ok, pa gen pwoblèm. E se premye envite ki pase nan chwa k lage konsa. Paske moun yo toujou ap kache idantite sa, vodouizan. Malgre, si m pa manti, envite a gen yon asanble pèsevere. Wè, nou se kretyen, n ap sèvi Jezi, n ap sèvi Kris. Donk nou konnen se vrè chemen an. Men nou pa ka nye ke vodouyizan, vodou an se pou nou l ye. Ou konprann, se pou nou l ye, donk se avè l nou soti an Afrik. Donk li toujou an Ayiti. M panse ke vodou an se yonn nan bagay pou moun ki pratike l yo. Donk si y ap pratike l, pratike l byen, yo p ap ka pratike l tounen al vin jwenn Jezi paske vodou an pa ka sove yo, men li ka ede yo. Donk, si n, bon, san, bon m fè yon ti pwolonje, donk, lè w wè, lontan lè w te di yon ougan, ou pa di yon malfektè, ou di yon medsen fèy. Men kounye a lè w di yon ougan, ou se yon malfektè. Donk ki diferan pa rapò avèk jan bagay yo te ye oparavan. Oparavan. W ap byen lage la, daprè, selon moun ki pa twò. Wè. Fòk nou serye. Ok, men lè, lòske w fin priye, kisa w di? Ayibobo, amèn, ensi swatil? M pa di ayibobo, m di amèn. Paske gen moun ki rele m ki mande m kisa ensi swatil la siyifi, yo pa konnen li. M pa di sa, se amèn. Amèn, ayibobo, ensi swatil. Ayibobo a m pa pratike, m pa di l paske m pa pratike vodou. Ok. Men si m te pratike vodou, m t ap di. Ou te kapab di? Ayibobo. Ayibobo a yon mo. Ya. Nou ka di l wi, men pa paske n ap viv nan mitan yon gwoup de moun ki manke konesans, ki pa konprann bagay yo, gen bagay lè w di l, yo pran l pou, yo pran l pou w ap sèvi dyab, donk ou di sa ki nan Bib la, ou di sa ki bon. Mwen menm, yo di amèn. Paske ou konnen, yo vle, an di, sa ke yo plis tande a, se li menm yo vle pou tout moun pratike l. Wè, bon, le pli souvan lòm nan vle moutre, li moutre sa k deyò l la, men sa k anndan l lan. Sa k anndan l lan, pa gen moun moutre tout. Ki konnen. Ok. E pa gen pwoblèm, w ap byen lage la wi. Jiska mentenan. Dorcé Lidor. Non, jiska mentenan. Ok. M te gentan di Andy m ap vin nan show sa. Aye. Ok, bon, ou konnen Andy se afè pa m osi. Non, m konn misye nèg po. Ok. E èske w ka konte sou dwèt ou, Dorcé Lidor, konbyen fi ou blo deja? Nan sans mwen di blo, ou fè sanblan ke ou renmen moun nan, ou mete w. Sa ka rive ou mete w trè saj. Sa ka rive ou vin, ou rive sou moun nan an komedyen an. Paske gen fi ki renmen lè w ap fè yo ri, ou rive an. Sa vle di ou gentan li moun nan pou wè kòman pou w rive. Epi ou gentan fin antre nan moun sa, ou ba l on plimen, yon flanbe, on kase, epi ou lage pye w. Konbyen fi ou blo nan sans sa deja? An reyalite, èske n blo? Bon, lontan, m ka di lontan, lè mwen al di nou, se ansanm nou fè ti jènjan nou. Kòman w fè w pa pale ou pa ti jènjan? Se ansanm nou fè, tout bagay nou fè ansanm, se sa k fè l ap difisil pou m di yon bagay, kòmsi nou prèske gen menm ideyoloji. Donk, m sonje lè n t ap fè ti jènjan nou lontan, nou konn blo kèk moun wi, men moun yo konn vle paske, ou konnen mwen avè N-G-One, nou grandi, Bondye fè nou gwo gras. Li fè nou avèk anpil talan. Nou konn jwe boul, nou konn di tèks, nou fè teyat, nou fè yon pakèt bagay. Donk ou konnen kòman fi ye. Anpil moun apresye nou pou sa, dèfwa fè n di konn fòse m. Ou konprann? Men bagay lontan wi, men. Ah, Endy pral gade show a wi. Endy pou n fòse w. Di moun fòse m di moun dway. Men e pa avèk volonte kòmsi pou n te fè l vre. Defwa yo fòse mwen a di moun tou non. Sa fè lontan bagay. Non, non, 10, 15 an. Tande, e Endy konn fòse w oubyen kòman se medam yo konn medam yo, medam yo. Medam yo. Medam yo? Defwa Endy konn di m ann degaje nou tou men plis medam yo. Ou konprann men. N a pi gwo akize Endy konn la non paske misye pral gade show a. Misye frè m li pa bon pa konsa. Misye pap aji nenpòt ki fason. Li pap aji mal. Ok e atis eske ou raple ou e bon ok ban m refòmile kesyon lan nan vi a est-ce qu'on appelle déception humiliation eske ou raple ou lòske ou te pran desepsyon ou imilyasyon paw la kòman l te rive sou ou ki tip de enpak ke l te fè sou ou? Bon, èske m ka di m pran desepsyon? M pa kwè non. M pa kwè m janm pran desepsyon paske m pa janm mete m nan pozisyon pou m pran desepsyon tou. Paske majorite moun ki m ta di ki konn bon mwen, yo toujou vle bon mwen, e pa kòmsi m pa janm mete m nan pozisyon pou m mande. Etou m lè m grandi avèk paran m, l ap difisil pou m pran desepsyon. Petèt nan yon fi, petèt m konn al koze ak yon fi, jan ke m pale, o, yon fanm, mwen se m gen yon kouzen m ki te di m renmen ti fanm nan mwen, epi misye rele fi a, prezans misye di fi a, wi, mwen renmen w pou Didi la, fanm nan di mwen, men, m pap janm, m pap janm renmen a Didi. Ou konnen timoun yo fèt ap demwazèl, bay. L ap fè, l ap pran sa vin pòz, sa fè mal, sa fè m pa renmen moun. M pa renmen moun. E lè sa w ap kwochi kò w, w ap chache yon jèn jan. M gentan kwaze bwa m monchè. Ya, w ap chache yon flannè, w ap chache w ap pran fòm kò w pandan ke l ap pale a. Monchè, m pa wè moun ki di konsa, li pa ta janm renmen avè m. Epi, sa, m di, monchè, sa m di, se mwen bay vag monchè. Ki bagay sa? Ki radòt sa pou moun ap di bagay konsa? Men bagay lontan. Ok. Men apre sa, si m te vle renmen ak fanm nan, m t ap renmen avè l. Ou konnen nou menm nou pa fè moun mal. Nou toujou prè pou n fè byen. Desepsyon an, li pa t fè m byen. Ou konn desepsyon pa janm byen. Depi yon moun fè w desepsyon, l ap blese w nan moman. Men si moral ou fò, apre yon ti tan, w ap adapte w. Ok. E nan moman nou konnen majorite, gen anpil jèn ki konsome bwason alkolize. E sa ka rive, ou konsome bwason alkolize an an kantite, epi li vin aji sou kò a. Men, èske w raple w lòske w te konsome yon bwason alkolize ki te aji sou kò a, ki te pèmèt, ann di an vrè langaj la, ou vin sou, kòman sa te ye pou ou, kòman w te reyaji, ou te pale anpil, ou te vomi sou ou, ou te pipi sou ou, kòman sa te ye pou ou? Monchè, defwa, defwa yon bagay konsa rive, men pa kòmsi m pa nèg ki renmen bwè. Mwen m sonje yon lè, yon lè, bagay Ayiti mwen avèk Wendy. Ok. Yon ti fanm, men swa m te avèk ti fanm nan bagay konsa, m ap pale a ti fanm nan, swa l te kite m. Epi kounya la, m achte yon wadèkòk, epi Wendy jwenn mwen, m te bo, m ap bwè ti wadèkòk mwen, m pral ba manzè, m pral ba manzè pawòl, m pral joure manzè, epi Wendy pran yon kou nan wadèkòk la, epi la tèt Wendy kòmanse, epi Wendy di nou pral pou manzè. Wadèkòk la bouda bòch ou. Wendy pran de kou, epi Wendy di. Ay, Wendy nou sou bif. Wi, Wendy vin pran de kou, Wendy di e derespektan. Mwen ta frape manzè. Men m pa kwè Wendy te sou aksyonè l ye. Wendy, men, pou mwen sa te, apre sa, nou rilaks, nou, konsa nou aranje tout bagay. Epi dezyèm fwa, m gen yon nèg pa m ki te gen yon fèt li lakay la. Epi m al pran pòz kabwè nou. Epi n ap bwè, nèg yo bwè, m bwè. Monchè, m fin bwè. Pou m dòmi, m pa ka dòmi. Tèlman m santi m pa ka dòmi, nan fon nwit la, m santi yon bagay ki vle tonbe. Epi lè m kouri antre nan banyo a, depi sa k te anndan vant mwen, m bay tout nèt. Sa vle di kòmsi gwòg la, gwòg la vin kenbe w ragagann. Vin ragagann. Men kòmsi m pa janm nèg ki sou, m p ap bwè pou m sou, m ap tete pou m ap bagay. Ok. Donk, m kontwole sa yo trè byen. Ou kontwole, kounye a, apre de moman sa yo, apre de moman sa yo, ou jere. Tout bagay nèt. Ok, pa gen pwoblèm, pa bliye n ap swiv show Adner an san filtè. E mwen wè ou sou tout rezo yo. Sa di ou trè, ou se yon figi piblik sou tout rezo yo, pa vre? Yeah. Ok. Men ou konnen rezo a depi w sou li, gen tout kouch, gen tout tip de pèsonaj. Ou ka di pèsòn ou pèsonaj. Èske sa rive w deja sou rezo pou yon gason yon ti flè oubyen yon kè ba ou? Monchè, sa rive m plizyè fwa men e pa ayisyen non. Oh, gen de Ayisyen. Gen yon nèg, m sispèk li. M sispèk li pa janm voye ti flè mwen non, m sispèk misye, misye genlè anvi di m yon bagay. Misye toujou ap voye ti videyo mwen, ti bagay. Avèk gen youn, misye. Men ki videyo, eskize, videyo kijan, ki tip de videyo? Ti videyo bagay, ou konprann, ti bagay ki gen rapò amourez tou. Misye ap voye m sou Messenger. Donk, epi gen yon lòt, sa m te bloke l. Sa m poko bloke l paske m poko wè kot misye vle ale. Misye ekri m, misye di m li gen de pitit, li pa gen madanm, bagay. Li gen pou vin an Ajantin, yon pwofesè li ye, l ap vwayaje, l ap dis, l ap dat. Jan misye ap pale a kòmsi se yon nèg li renmen. M di misye, m di misye e gason m ye. Misye di kisa epi m bloke misye. M voye yon link ba misye. Misye di m konsa, li pa gad bagay, li pa gad bagay fanm, e bagay gason l gade. Epi m tou bloke l, m pa pale avè l. Avèk de twa brezilyen ki te ekri m sou bagay, ki gen foli epi m bloke yo. Sa se wi, y ap rive sou ou, men e face to face, an di fas a fas. Non, sou telefòn se yon nèg ka, se yon nèg ka. Non, sa ka rive. Sa ka rive, ou konnen mond lan pyeje nan men. E gason, non, monchè. Mond lan pyeje nan men nou. E fò nèg la ta bat, men bon nèg la di m. Sa te rive lè m te piti. M sonje m sou pandan m nan bouk la avèk yon sè m, epi gen yon nèg k ap pase, l ap koupe m koutje, l ap fè m ti koutje, m joure manman l. Ou konprann, epi m ale. Malgre sa m te tou pre, m pa yon nèg k ap met men sou mwen, ou konprann. Men a kenbe w lan twò. Men ou timoun. Wè. Ok, pandan ke ou lan timoun nan, e m ap kesyon an pou monte, e lè w te timoun, il y a ce qu'on appelle ti vis, ti defo, paske nou konnen moun nan zòn kote w sòti yo se komèsan, komèsan ki anlè a. Lòske granmoun nan ki depoze tabliye l yon kote oubyen mete mamit lan yon kote, hein, kòman w jere sa? Ki ti vis ou sonje w te genyen? Monchè, ou konnen, depi w timoun dèfwa ou grangou. Nou konn leve ti tapi nou dèfwa, men pa kay moun. Nou pa janm fè sa kòmsi pran bagay kay moun, men lakay nou dèfwa. Nou konn bezwen madoken nou pran l. Sa k fè dèfwa nou konn pa di, nou konn depi n di nou, y ap bat nou. N ap pran baton. Nou pa di. Èske lè w bay verite a. Epi tou m konn, sa konn pase, sa m konn tou peye, m konn tou pot chay tou wi. Dèfwa m gen yon sè m, li konn pran. Epi daprè yo konnen mwen konn pran deja. Li di e pa li menm, depi yo di e pa li menm, m mouri. Ya, kounye a, se afè bras sou non. Wi, fè bras sou non. Se afè bras sou non. Wi, kounye a, lè m kòmanse ap grandi. Sa va, m bezwen yon bagay, m di m pran tèl kòb. Ok! E n ap still toujou rete nan liy timoun nan. Pa gen pwoblèm. Èske w raple w a ki laj ou te pise nan kabann? M konn pise men m pa t pise nan kabann. Pa egzanp, m pa nèg ki pise souvan. On lè konsa m gen dwa m pise. Men kòmsi nèg k ap pise tanzantan chak jou, m pa t nèg ki pise. Èske w poko janm ap dòmi pou w reve w ap pise, epi lè w leve w jwenn w ap benyen an pise? Non, bon, m ap sonje lontan, pandan m te e pa. Non, men, nou, e la, n ap pale de anfans. Ki laj? Non, nan anfans, pa twò. Pa twò tèlman, pa twò kòmsi pede pise. Men pandan m gwo nèg la, pandan m tou gwo nèg la, m ap sonje yon lè, epi m wè, mwen men nèg di, lòt nèg, pil nèg, m wè l ap jwe yon ti boul. M wè boul ap mare, boul ap mare, boul ap mare. Chout! Epi kounye a m gwo m di, fon ti tan mwen m vo pise kenbe m. Epi m al pise. Lè m di mesye m fini, lè je m klè, m wè m benyen kabann nan pise. Ou ane kabann nan. Epi lè kan m te di, monchè, talè, talè, pa degaje boul la non. Di tout pou di degaje boul la. M di m vini, lè je m klè, mwen benyen kabann nan. Ou gentan benyen kabann nan. Ok! Pa gen pwoblèm, pa bliye aktè, atis, envite nou gen ki pase nan show a pou semèn sa, se Dorcelidor. E Dorcelidor, lòske ou nan faz kòmsi w ap fè jalouzi pou yon fi, sa konn rive moun a distans jalouzi fèt. Pa mande pou moun nan ta rapwoche de ou menm, ta pre ansanm avèk ou. Men lè w nan faz jalouzi, ki tip de sentom ou genyen? Kòmsi èske, paske gen moun ki di lè y ap fè jalouzi, lè jalouzi an, gen moun ki pa aji briskman. Lè moun nan pa pale, gen ki gen wòkèt, gen ki bwè anpil dlo, gen yo de je l wè k ap kale, kòman sentom pa w la ye? Ki enpak li fè sou ou? Enpak li fè sou mwen, m sèlman gade w epi de zye m wouj. Depi de zye m wouj, ou gentan wè sa m ta fè, men ou konnen, nou menm nou pa. E nou pa ka leve men sou fi. Sèlman gade yo vin fache. Pa pale avè m. Non men e si moun nan a distans, kòman l ap fè wè zye w wouj? Non, a distans, ou pa tande m fache ale, ou mèt ale ekri m ale. Ou mèt ale. Depi m di w ale, ale, ale pa rete, ou pa bezwen ekri m ankò. Lè m poze m, si m vle m a ekri w. Lè w fin poze w? Wi, si m vle m a ekri w. Ok. Men nou pa, kòmsi nou pa enbesil tou, nou konnen. Nou fè jalou a jan pou nou fè l. Ou konnen gen jalou, ou fè ti jalou. Donk, si w pa fè jalou pou fanm ou, se ke w pa renmen l. Ou pa renmen l. Ok. E depi nan demare show a jiska nan moman aktyèl, gen de kesyon w ap reponn, ou toujou fè koub, ou toujou pale de Wendy. E lè Wendy te bare w, ou t ap bat laponyèt la, kòman w te santi w? Misye pa janm jwenn, men e pa bagay m renmen fè. M te konn fè lontan. Men petèt. Èske pa t pante, èske pa t vin pantan si w t ap bat laponyèt lontan? Se Wendy ki di w, petèt li ka di w, m konn ap pase bò bann jan m te di kèk bri. Li ka di w sa. Men se mwen menm ki bare ba. Wendy konn jwenn. Wendy konn jwenn ki Pa wè de grimèl sa yo. Ah, Wendy. E bri misye konn tande? Wè, bon lè. M pa konn si, ou konnen. Mwen pa. Non, ban m di w, mwen menm avèk Wendy nou gen salitasyon men gen de Ou ka mande. Konvèsasyon pwofon. Men sof ke. Li pa move nèg, l ap ba w sa. Bon lè. Sa di menm ke misye, menm, sa di misye pa t ap janm di m si l te ba w. Non, misye pa bare. Li pa t ap, misye pa t ap di m sa. Men sa fè m di w gen lè mwen ki te bare misye. Paske gon lè m ap pase bò pa m yo a, m te di misye aprè. Misye ap tande ti mizik, yon ti mizik tankou misye ap ri. Ou pa pale a moun. W ap ri. Ok, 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 wè. Ann kanpe sou liy Wendy a. Ann kanpe sou liy Wendy a. Paske, wè, si w ap lage konsa, ou ka fè aktè a pè pase nan cho a. Misye ap vini. Ap vini. Ou ka fè misye pè pase nan cho a. Ok, pa gen pwoblèm. E, atis, èske sa rive w deja pou jwenn envitasyon pou patisipe nan krèy? Non, m pa jwenn sa. E nèg ki zanmi m yo, yo pa, m pa plis gen, m pa twò gen zanmi ki nan bagay sa yo. Kèk grenn gen, yo p ap janm fè sa. Yo p ap janm fè sa. Men gen yon bagay ki rele trisòm. M pa nan trisòm. Non, trisòm nan, se yon bagay volontè li ye wi. Trisòm nan, se yon bagay volontè li ye. Non, non, e bagay lontan. Paske w alèz avèk, ou wè gen de fason abitye w avèk yon moun. Non, non. Gen de fason abitye w avèk yon moun. Trisòm wi. Lè nou trisòm, kòmsi nou twa epi n ap fonksyone. Kounya non pa, kounya non. Men lontan m sonje mwen avèk di nou te konn bagay konsa ki te pase. Mwen menm di epi yon lòt moun. Ou konprann? Di kon. Paske MJ a bat kò l vre. Non, ok, ban m di, mwen di w fò w poze sou aktè a mwen. Mwen di w sa. Mwen di w fò w poze. Mwen di dosye a 3. A deja fè m di sa pase. Mwen m parèt anvan. Se yon kòmsi yon nèg ki t ap fè aksyon. Yon nèg ap fè aksyon, epi mwen di. Plizyè nèg, anpil nèg. Nenpòt 10 nèg. Ki la, men nèg yo santi yo ta bay, men nèg yo pa konn kou a. Yo santi kou a, mwen di nou plis entèlijan, m di nèg yo tann nou la, nou pral gade èske misye la. Epi lè nou ap parèt, nou jwenn misye ap sòti avèk fi a. Epi fi a bay, m di kisa? E m met men nan kòlèt li. Epi li di, non, pa bezwen bagay, li moute jip la, epi m kòmanse enjoy. Epi Andy, non Andy. Non, li t avèk yon moun. Wi, yon moun. Li t avèk yon moun. E pa t Andy. Non, e pa t Andy. Kounye a ou menm ou vini, ban m di w, ban m di w. Wè mwen m se yon pèsonaj ki konn ba yo, se yon ansyen m ye. Ou mèt pale. Sa di, nou lan liy nan, nou sispèk gon bagay k ap fèt. Nou, depi oparavan misye te di nou gon bagay ki ap fèt. Gon bagay ki pral fèt. Ok. Èske misye, èske li te mete nou sou kou nou menm? Bon, nan lè pou l ta mete nou sou kou, n al jwe boul, moun nan gentan vini, epi nou rate okazyon an. Epi moun nan la. Moun nan vin anreta kounya la lèl parèt nou metel anndan. Andy kòm yon aksyonè. Andy gentan pase anvanm lale chut. Li bay anvan epi men moman an. Epi lè yap kouri nèg yo deyò malere yo annik pran pye. Sa di nou aretel. Sa di nou vin piske nou vin aretel. Bagay terib wi. Brèf ann avanse. Tande m poko fin bo. Li pran pye Andy. Andy ala tout fanm nan. Sa di met men sou sa. Andy kenbe li pou m voyel jete. Pou m ka, mwen, pou m al distrè pou m al, epi Andy ala tout fanm nan. Tout fanm nan. Show Adrien san filtè. San filtè. Show sa, wè, show sa. Pa gen kwè dèk la. Men cho. Ann avanse. Men cho. Cho. Men cho. Ok. Si toutfwa ou fin watè, ale mwen plis renmen lage l an kreyòl. Pandan ou fin watè, ou pral siye deyò, anis ou, telefòn ou tonbe nan WC a. Ki premye reyaksyon w ap fè? Premye reyaksyon an se sezi, epi dezyèm reyaksyon an se chache yon bagay pran l e pwòpte l. Konsa menm? Oh, w ap kite telefòn nan? Yon iPhone 12 wi. Bon, kòm iPhone 12 yo gen, genyen ki pèmeyab. Li pa menm bezwen yon iPhone 12. Gen, eskize, eskize, se waterproof. Li mèt pa yon iPhone 12, yon bon telefòn. Yo waterproof men e. Yon bon telefòn, depi telefòn m ap itilize nòmal, depi tout li pa sal nèt, depi m konnen m ap siye l l ap bay, m siye afè m mete l. E anndan m bay la soti, se vre li pa bon. Wi men ou di konsa ou pral pran tan. Men ok. Wi men sèlman se. Ou di ou pral fin siye ane, si ou al chache, kisa ou pral chache pou pran telefòn nan? Non m pa ka, bon. Gentan chanje telefòn yo, ou pap menm gentan pran tan pou si, pou nan Siyanis. Sèlman pa pou telefòn ou pou si la, Siyanis. Yo di, ok, e si pa egzanp se dwèt ou ta tonbe ladan l? Ou pa jete dwèt ou. Non, se ou menm ki di ou pral chèche bagay pou siye. Ou ap fin siye apre sa w al pran Non, men papye a. ot objè pou. Gen papye, epi m pran telefòn nan, m fin siye dèyè m, epi m pran telefòn nan, m klin li, epi. Bon, e gen moun ki di ke depi l tonbe a, se premye bagay k ap vin nan tèt li, se paske li konnen li ka bwè dlo, li ka pran dlo. Se li foure men pran l. Men ou menm ou di ou pral chèche bagay, papye. Lè m di chache papye a, bon, ou pa, m konnen sa pral de, fòk m pa devan reyalite a. M pa ka di non men mwen menm, refleksyon an se pran yon papye epi pran l epi pwòpte l. Sa pral depan de m wè l, si m wè l ap plonje m ap gentan. Bon, nou pap pèdi l konsa non. Ok, pa gen pwoblèm. E, atis lè w te lekòl, èske w raple w nan ki matyè w te pi fò? Syans sosyal. Syans sosyal. Trè fò. Ta trè fò. Wi. Pa gen pwoblèm, n ap avanse avèk cho a. Nan moman an, gon bagay k ap fè la une sou rezo yo. Anpil moun fè l, y ap kache sa. Konsa tou gen moun ki pa fè l. Sa pral depan de pèsonaj, sa pral depan de tip de fi ki anfas ou a. Yès moun ap fè zonyon e osi pla konplè. Ante 2 sa yo, kiyès medam yo mande w pou fè pou yo deja, ou fè l, a kiyès ou santi w pi alèz, ou pi adapte w? Ante zonyon e pla konplè. Bon, yo poko janm mande m yo non, men sof ke m konnen m pap fè yo. M pa nan, m pa, si m pa ka nan zonyon, ki zonyon m di? Sa yon lè li fè ba l tomat, ba l kawòt, ba l tout lòt engredyan yo nèt, m pa nan. Èske moun nan pa ka mande w zonyon? Bon, gen bagay. Se di l ap kite w. Li mèt kite m. Si e si e zonyon, ti pase lan fach li. Si se pou zonyon an l te renmen, li mèt kite m. Bon, m di w yon bagay. Gen bagay se mete nou vin mete yo nan relasyon seksyèl, yo pa dwa. Nou dakò, nou dakò ti tomat la. Nou dakò ti tomat la. Men zonyon, mezanmi. Dayè pou twalèt li fèt. Non, tande, tande. Ke l ouvè ou non. Tande, mwen konprann, banm di w, mwen konprann sa w di a. Ou di ke, fò mye moun nan kite w. Wi. Men ou ti pase lang fach. Bon, e si pandan w pase lang fach la epi li lage yon bagay fach nan bouch ou? Sa w ap fè? Sa l lage a, èske se yon degajman de lè? Tande. Li watè, e pa, m pa pale de gaz kabonik, m pale de watè. Watè, watè madanm ou watè w ap degaje w avè l. Bon, si e konsa w konprann li. Nenpòt nèg ka fè l men mwen, m pap nan ba manje watè fanm. Non monchè, pa lage l konsa. Watè madanm ou, watè mennaj ou. Dorcelidor, èske sa rive w deja pandan yon jounen pou fè bagay a 4 fi diferan? Non, sa poko janm rive. Sa poko. Konbyen l rive? Li pa rive 4? Sa poko rive menm. Menm, kòmsi 2, non, jamè. Sof yonn, yonn, petèt yon fi m la, si yon grenn fi de twa fwa pa jou de, yon. A lage, lage, si w pa gen san filtè. Kèk moman w ap mamonte, w ap mamonte, w ap fè ti kou. M te gon fi bagay lontan, bagay 2010, 2011 yo. M te konn woule l de twa fwa pa jou. Non, mwen di w, kat pèsonaj diferan. Plizyè, non. Hein? Non, poko. Èske sa poko rive w? Sa poko rive. Ou fin fè yon Dieu seul me voir aprè sa pou al frape yon fi? Non, m pa nan. Pandan jounen. M pa nan Dieu seul me voir menm bagay lontan. Men pa bliye sa w di a di konn tande bri. Non, m tande bri Andy, Andy pa tande bri. Ah, pa lage l konsa maestro. Andy konnen m pa nan Dieu seul me voir, ou mèt mande l. Pa gen pwoblèm, fò n respekte tèm show a ki se san filtè. San filtè, pa gen pwoblèm. Ok. Ah. Wi ou non, yo ba ou deja? Kòman? Yo ba ou deja? Nan kisa? Yo bare w kòmsi w ap mamòte, ou te granmoun, ou vin tounen timoun, w ap chache defann tèt ou, yo bare w. W ap sonje lè yo te bare w la, kòman sa te ye pou ou. Tout moun konn defann tèt yo, sa pa depan. Lè yo te bare w la, w t ap defann, w t ap chache defann tèt ou. Bon, kèlkeswa sitiyasyon, fò w defann tèt ou. M konn defann tèt mwen, men bare. Èske, bon, li difisil. Wi, wi, yo bare nou. Yo bare nou, men m pa ka di w nan kisa. Nan plizyè bagay. Petèt ou t ap di yon bagay, li pa pale mal non, epi nèg la bare w. Ok, fanatik yo, yo bare Didi deja. Hein? Dorcelidor. M ap bwè, m p ap sou. Yo bare, non, fò yo di se réserve du domaine k ap bwè la. Nenpòt ki bagay k ap bwè la. Hein? Réserve du domaine. Menm boutèy sa. Yo bare Dorcelidor deja. Ya. Ah. Dorcelidor, lòske w te gen mò epi w a, kisa w te tchwe? Monchè, nou te gen, e pa. Konbyen grenn li te ye? Ou te, pa konn, ou anlèv yon sèl dwèt. Nou te gen de twa ti bèt vre wi. Epòk lè m di w mwayen di te fè. Ah bon, kap tout bagay. Se epòk lè mwayen di te fè. Non, di patnè. Ou pran cho a, kòmsi ou pran cho a nèt avèk Eddy, Andy. Ti patnè. Ou pa gen espas non. Sa ka rive ou gen dwa pèmèt Andy pa pase nan cho a. Bagay yo tèlman, e pa vre, bagay yo tèlman komen, e sa k fè m di w li menm nan, e lè sa m te gen ti bèt la. Epi m te raze l, epi apre sa, mwen premye fwa m sezi lè bagay sa fèt, m raze l, epi apre sa. Kòman w te fè vin dekouvri w te gen yon bagay konsa? M pede grate, m grate, m grate, m grate, epi lè m ap gade m wè kèk ti bèt ap fè chemen yo. Yo mande m kijan bèt yo fè vini, m pa konn. Ki koulè yo? Wouj, blan, woz? Yo ti koulè nwa, nwa e blanch. Ti koulè nwa. Nwa blanch. Pa gen pwoblèm. N ap avanse. Atis, si toutfwa w ta sòti avè madanm marye w, kòm ou poko marye, an di yon fi ou renmen anpil, epi ou rive nan yon espas, yon milyadè nan espas la, milyadè a idantifye, li di w men kiyès li ye, men ki tip de pèsonaj ke li ye, epi li di w monchè m feel fi ki avè w la. Misye rive sou yon flannè, ok, li di w li feel fanm ki avè w la, epi so l ap ba w 1 milyon 500 mil dola pou lwe l fi sa pandan yon sware. Demen maten, vin pran madanm ou a tout ti malèt la avè w. Kòman w t ap jere sitiyasyon sa? Kisa w t ap fè? Paske madanm mwen, madanm mwen, monchè, nèg la pati ak yon lòt fanm, e pa fanm mwen an pou l pase yon sware. Kòb li ret a kòb ou, m ap ret a madanm mwen. Kòb la pa pi enpòtan pase madanm mwen. M ap travay, e travay li travay fè kòb la, m ap travay fè kòb pa m. M p ap bay madanm mwen. Jamè. Ok, pa gen pwoblèm nou aksepte a repons Dorcelidor la. Ok, nou gen sou plato a Dorcelidor ki se aktè, senaris osi? Wi, nou degaje nou. Aktè, senaris, e komedyen. Wè, wè. Bon, men kòm etan done nan premye sezon show a, misye pa vini avèk chapo komedyen an la. Men li gen pou l pase avèk chapo komedyen an. E atis, gen yon pwojè w patisipe ladan m wè w avèk yon malèt sou tèt ou mennen nan pwojè a. Kote w ta prale avèk malèt sa a? Wè, malèt sa a ou wè sou wè la, mwen avèk Toby. Sa vle di se te sèn nan. Se te yon sèn ki te gen mwen avèk L-Diwon. Kounye a la, nou ta pral kay sè a, nou pa t konprann kay la, n ap chache kay la. Konprann, lè rive lakay la, e la, e sa k fè malèt sa, rad nou ki te ladan l, nou ta pral chache. Mwen malèt la sou tèt nou, n ap, hein? Malèt la te lou, jan ou wè la, te gen anpil bagay ladan l la, jan ou gade a. Ok. Men sè a felisite paske nou travay, nou frape anpil, twoup nou an nou fè. Atis, talè a nou te nan Dorcelidor. Men kounye a nou travèse lan Didi CSK. Mwen raple m lòske mwen te apèn antre isi, aprè rapwoche 1 an, gen yon twoup ki rele CSK. Men, pwojè yo konn pase sou yon paj ki se Dey TV. Ok. E konbyen senaris ki genyen nan twoup sa? Nan twoup CSK? Bon, nou 2, 3, 2, 3, 3. Ann di 3, LG One, e mwen menm. Epi m ka di Don Kene. Ok, twoup la gen 3 senaris. Ok. Yon bon maten, mwen bezwen al enjoy mwen sou Dey TV. Lè mwen tape Dey TV, m pa ka jwenn Dey TV. Tape m pa ka jwenn. Lè m rele youn nan Afriken m yo, yo di monchè, men sa k pase, anndan twoup la, gen lòt aktè ki gen paj. Pou yo kapab soulaje tansyon Didi, pou yo kapab jere Didi, tape pito Didi CSK l ap monte. Kòman modifikasyon sa te fè vin pwodui pou paj la pase sòti de Dey TV pou l monte nan Didi CSK? Se yon bagay ki osi senp. Oparavan, chanèl la li te Didi Dò, ou konprann. Men aprè nou te chita, nou te fè yon, nou te di bon, ann pa fè Didi Dò, Ann nou travay ansanm pou nou fè yon bon chanèl, paske chanèl la pa t gen anpil abòne, li pa t gen anpil bagay sou li. Mwen menm, Andy, epi Toby, ki se Yvende, nou met tèt nou ansanm. Nou met tèt nou ansanm, nou travay, nou vin bay DYTV a, D a, ki se Didi. Didi. E a ki se Andy, epi Y la ki se Yvenley. Yvenley, ya. Toby a. Alò nou met TV a fè DYTV. E sa fè chanèl la te DYTV. Donk ou wè 3 chanèl sa ou wè jounen jodi a ke nou genyen an, si gen yon moun ki batay sou li, mwen menm, Toby epi Andy. Se nou 3 ki batay plis pou li ki fè l konsa. Paske nou envesti pou li. Petèt gen anpil moun ki pa konnen, ki sèlman ap pale, mwen m kite yo pale. Men anpil moun nan CS4 yo konnen ke mwen menm, mwen menm, sitou mwen menm. Yo, m fè anpil travay pou li, m depanse kòb pou m ka gen chanèl sa. Ou menm m konn ki valè kòb ou depanse tou. M konn travay ke w fè pou tout bagay sa yo. Donk gen moun ki pa konn sa yo, donk sa fè w wè l te rele Désir. Apre sa ki sa? M te vin, nou te vin, m te lage sa nan reyinyon, nou te pale sa. M te di, Andy m kwè te vin ak ide a, li di si chanèl la ta gen yon non aktè, li ta pi bon pito. Ok. Donk m te chwazi rele l Didi CSK. Donk m se yon aktè. M te ka rele Andy Production, m te ka rele Toby. M se yon aktè, m te chwazi rele l mwen menm. Malgre sa, anpil moun pa t konprann, yo di, oh, Didi chanje l, e pa mwen ki te chwazi chanje l. Se chita n te chita, epi m te di n ap chanje l, epi m te chwazi rele l non. E kounye a, ou wè l chanje la ankò, li rele Twoup CSK. E trè byento l gen pou l chanje toujou. Donk sa vle di n ap bay bagay yo. Donk se pa kòmsi yon bagay m annik pran desizyon. M te ka pran desizyon m fè l konsa, m te ka annik pale a Andy, m pale a Toby, m fè l. Men m pa ka fè l konsa, tout moun yo merite respè tou. Yo tout travay tou. Se vre n gen dwa fè travay anplis, men yo tout yo travay ki fè chanèl la ka kote l ye a. Donk nou respekte sa, nou pale avè yo. Malgre gen menm moun ki nan twoup la ki mal konprann, ki di bagay, men yo tout sa e afè pa yo. Donk depi Andy konnen, lòt moun ap batay yo tou yo konnen. Epi nou avanse, se konsa l ye. M pa janm pran yon desizyon pou kò m. Ok, pa gen pwoblèm, n ap avanse. Na te anndan cho a la. Pa gen pwoblèm. Hein? Cho a cho. Cho a kòmanse? Cho la. Brèf, gen youn nan Afriken yo ki di n, paske ou konnen Afriken yo sanble avè n, se Afriken ki ap travay pou nou sou teren an. Gen youn nan Afriken yo ki rapòte mwen, te gen yon reyinyon CSK planifye. Reyinyon kòmanse demare byen pwòp, men te gen yon absan. Te gen yon absan nan reyinyon sa. Gon diskisyon ki eklate anndan reyinyon, epi reyinyon kraze plat. Kòman nou te vin jere sitiyasyon sa pou nou te rebati kòmsi. M pa sonje, bon, m pa ka di w manti men m pa sonje. M pa sonje janm gen yon reyinyon epi reyinyon an kraze. Epi nou pa jere. L ap difisil pou nou chita antre nou pou n ap diskite epi pou gen yon bagay pete pou n pa ranje l menm moman. L ap difisil. Donk, Afriken sa a genlè ba w manti. Se trè difisil. Petèt, gen dwa, pou gen diskisyon tou, li yon ti jan difisil nan reyinyon. Petèt, nan yon gwoup. Nou ap pale, malantandi, len a lòt, men chita fas a fas, l ap difisil pou m ap chita m ap pale avè w, oubyen Andy ap pale avè w pou w pa tande m. Paske, nan sans ou, m pa pral nan sans sa ke w ap di a. Ou di yon bagay mal, m pa pral nan sans, m ap fè w wè reyalite a, epi ou menm w ap arive konprann li. Donk, li pi souvan, pa tèlman gen diskisyon, le pi souvan lè gen yon bagay yon moun pa konprann, se swa Andy eklèsi l oubyen mwen menm eklèsi l oubyen Kendy eklèsi l. Donk, diskisyon pa afè pa aranje a, Afriken an gen mal enfòme. Sa di enfòmasyon an mal? Mal. Enfòmasyon an ka mal tonbe? Mal tonbe. Ok, pa gen pwoblèm, Afriken sa m ka mete l atè nan jou k ap vini paske nou pa vle movèz enfòmasyon an fò li byen chita. Petèt Afriken an te ka delwen l ap gade, nou konprann reyaksyon ou montre l sa, men reyalite pa sa. Ok, e CSK, chak segond konte. Èske nou gon stati? Èske nou gon chat? Wè, de tout fason, tout moun ka fonksyone, tout gwoup gon stati, gon chat. Men, chat la, pou le moman, nou kapab di chat la. Nou toujou ap fonksyone. Men jan nou te konn ap fonksyone oparavan, nan moman nou pa fonksyone konsa. Dayè, ou nan domèn nan, ou wè sitiyasyon an. Ya. E, ou wè vi avèk moun ki pa fonksyone, ou pa gen moun. Ou pa gen madanm ou pou kanpe nan videyo, ou pa gen frè w. Dèfwa lè w gen tan, moun sa pa gen tan. Lè moun nan gen tan, ou menm ou pa gen tan, ou wè bagay yo. De tout fason, nou gen yon chat. Nou gen yon ansanm de prensip. Fòk tout moun aplike. Kèlkeswa mwen menm, Wendy, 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 kèlkeswa moun ke l ye a. Prensip, ou pa aplike l. Ok, n ap avanse. Gen yon lòt Afriken ki di mwen, paske m pa fè pati de, men sof ke yo konnen. Afriken yo patou. Afriken yo, yo patou, yo nan mitan nou. Y ap chèche. Y ap chèche, ou konprann? Pandan nou la, gen dwa gen Afriken bò kote nou la tou, ou pa konnen. Ok. Pou yon moun entegre nan CSK, moun nan gen pou li reponn a 17 kesyon. Wè, gon ansanm de kesyon. M pa konn se 17 li ye. E n di ki te, e n di se pa se 17 men gon ansanm de kesyon. Men fòk ou mande èske ou renmen. Non, ban m di w, pito ban m di w, ou tou site non pwodisè a twòp. M panse kesyon yo bay Endik te bay yo men m pa raple m si se 17. Gen yon ansanm de 17. Wè, paske ou konnen Endik se. Li varye de 11 a 17. Wè, li nan 11 a 10. De 11 a 17. Non, li nan 11 a 10 yo. Donk, wi, fòk ou reponn. Wè, wè, mwen ba w la, de 11 a 17, li pa travèse. Egzakteman. Èske ou tèl bagay, èske. Li pa travèse. Wè, èske ou dijital. Ok, de 11 a 17. Wè, ansanm de kesyon. Ansanm de kesyon. Afriken sa pa ba w manti. Moun nan, li li stati an, li fin li stati an, li aksepte pou l siyen, Pou w ap fonksyone. Li fè pati de twoup lan. Men si toutfwa moun sa ta dezobeyi, pa ta respekte youn nan lwa sa yo, paske lè w di stati, ou di lwa. Sa di les lois, normes à respecter. Men si moun nan pa ta respekte youn nan yo, kisa k ap pase? Non, prensip yo tout di kisa? De tout fason, si w pa respekte l, ou vini, ou respekte l pou fonksyone avèk CSK, ou pa respekte l, ou pa fonksyone avèk CSK, epi li fini. Se konsa li ye. Sa pa kesyon ke ou te enpòtan, si w pa la pwojè sa ap kanpe. Vo mye ke nou kanpe yon pwojè, epi nou fè yon bagay ki nòmal, olye ke n ap fè yon pwojè, lè se lè nou konnen ke nou pral bay pwojè a pwoblèm. E sa k toujou rive nou menm CSK, nou CSK, dèfwa nou jwenn pwoblèm, nou reziye nou paske nou pa gen moun pa nou, epi nou avanse, pi devan pwoblèm. Paske lè moun pa gen menm objektif avè w, li pa konprann bagay yo menm jan, le pli souvan, li ka rive pi devan li kanpe. Donk pèsòn pa ka di l anyen, men kounye, men nou reziye nou, nou di prensip se prensip. Se swa prensip la aplike, depi n mete l la, ou pa fè l, epi ou mèt lage, lage pye w. Ok! E komite direktwa lan konpoze de konbyen de pèsonaj? E 5, Andy. 5, non, ou pa bezwen fè pèsonalite, ou 5, ou pa bezwen fè pèsonalite. Paske ou konnen mwen jere sa. Trè byen. Ok, e show a se konsa l ye, mezanmi, paske show a kòmanse frèt epi fini. Cho, trè cho. Hein? Li kòmanse frèt, li fini? Trè cho, nou pa gen pwoblèm a cho a. Ok, e nou te gon premye pwodisè, kòman relasyon nou, amitye twoup la ye avè l? Khaled Production, nou ba yo. Mwen pa fè, mwen sou sa. Non, e Khaled Fò ba, fò je ba yo, mwen menm ban zo. Chwa yo san filtè, men, ok, ou mèt lage, ya. Nou te gon premye pwodisè, kòman relasyon nou ye a misye, amitye, amitye twoup lan. M pa di gen pèsonaj endividyèl non, twoup lan. Amitye twoup lan, nou pa gen menm amitye twoup lan paske depi moun pa nan twoup lan, pa egzanp, ou te nan twoup lan ou pa ladan l ankò, e gen bagay k ap pase ou pa ka konnen li paske si ou te ladan l. Pou w ta konnen fò ta Adlen, fò ta Adlen. Wè, fò ta Adlen oubyen. Fò ta gen Afriken sou tèren an. Fò gen Afriken. Menm lè w gen Afriken l ap difisil, Afriken ap di w sa pou l di w, gen bagay li pa janm ka konnen. Donk sa vle di sa fè nou toujou gen Nou genyen amitye e zanmitay nou men CSK yon lòt bagay. CSK se yon CSK, nou menm se nou menm men li CSK. Donk petèt nou gen dwa fè yon bagay nèg la felisite nou, nou fè yon bagay nou felisite l tou men okenn rapò. Didi CSK, Mwen aprann te gen yon ti mizantant antre yon pèsonaj de gwoup lan. Te gen yon mizantant antre yon pèsonaj avèk gwoup lan. Kounye a Didi CSK pran yon desizyon, li ekskli moun sa de gwoup lan. La moun nan sòti, Zizi retire moun nan sou gwoup lan. Epi gen dotre pèsonaj ki fè pati de gwoup lan ki estomake, ki fache. Na Didi te kòmanse nan tak o tak avèk youn. A se sa youn Afriken rapòte mwen. Didi kòmanse nan tak o tak. Gon dezyèm ki monte nan takotak la. Men moun nan, pa fè pati de moun Didi retire sou gwoup lan, Didi gentan retire yon moun. Sa di gen moun k ap revòlte paske Didi retire yon moun sou gwoup lan. Daprè tout enfòmasyon ke m jwenn, Didi deklare ke wè la se nou ki dirije l. Se aprann ou a lèse. Men kòman sa Didi? Ou gen bezwen moun yo? Moun ou te retire a, sa k te pase? Epi, hein? Moun te retire a. Kòman sa te ye menm? Moun te retire a. Sof ke nou pa nan fè pèsonalite. Men moun, ban m di w, ou retire yon moun sou yon gwoup, ok? Gon yon ekip ki revòlte, ou kanpe dan, ou di se aprann ou a lèse. Isi a se nou ki dirije. Men sa sa vle di? Tande. Moun te retire a e paske se te ansyen pwodiktè nou kanmenm ki te pa egzanp. Nan di w pa fè pèsonalite. Non, fò m ka ba w pi byen pou konprann. Donk sa vle di li te dwe vin choute pou nou. Mwen menm, m ap di w, mwen menm m pa nan mitan non. Wè, bon m ba w. Li te dwe vin choute pou nou. Donk anpil fwa moun yo konprann nou mal. Yo toujou panse nou fè bagay yo mal, se kòmsi nou fè l san rezon. Kèl ide? Tout moun ka fonksyone avè w depi si w pa t bezwen moun nan, li pa t ap bezwen nan fonksyone avè w. Donk sa vle di, misye pou l te vin diskite avè nou, li pa vini. Ok. E li di nou al pran, vin pran kamera nan men l, n al pran kamera, li te sòti, nou pa jwenn li. Epi nan vandredi, li pa vini ankò. Sa ki pase, m di, si nèg la pa vini, Nèg la pa gen dwa sou gwoup lan. Si w pa vini ou gon pwoblèm w ap di nan gon gwoup w ap di ou gen tèl pwoblèm. Monchè m gon pwoblèm m p ap ka vini. Epi m retire l. Gen yon moun nan, gen yon moun ki te fache paske l te zanmi moun nan. Gen yon dezanmi pou sou moun li. Paske m konnen sou moun li ye menm. M konnen pa l gad cho a la. M konnen manzè pou sou moun li, li te fache konsa li ye. Pa fè. Non, fò m lage l. M pa fè pèsonalite. Ok, pa fè pèsonalite. M pa janm fè sa. E pou sou moun li, li toujou renmen pran pòz li antre nan koze moun. E sa vle di sa pa t gen anyen a vwa a li menm e l te wè reyalite a, e l te nan CSK, li konprann tout bagay yo ka pase byen. Li pran pòz li, li fache, e sa k fè m te di. Moun nan m ka konprann li te byen antre. Ok, se te zanmi l, ansyen zanmi l depi lè l te nan CSK. Men moun sa, li bezwen rantre pou fè wè ke l antre. Fè sanblan. Gen moun ki sou moun anpil. Sa vle di moun sa te sòti, se pa paske nou te vle mete l deyò, se paske li menm li te vle sòti. Paske gen de bagay, gen de prensip yo ba ou, ou pa aplike l, donk pa gen moun ki pral pran l nan men w, ou konprann? Dayè la a, jan mwen di w la, CSK, la e nou kòmande. Mwen menm Andy Kendy, tout moun gen dwa wi, mwen menm Andy Kendy, Toby Gama e nou kòmande. Men tout lòt moun yo gen dwa tou. Men nou menm, depi n di la e respekte l. Paske nou p ap di w bagay ke nou konnen w pa ka fè. Depi ou konprann ou pral pase sou non, non jamè. La, nou gon travay ki te fèt oparavan. Travay sa ou pa t konnen l. Sa se gon baz. Gon baz ou pa t konnen l. Fòk ou respekte sa. Se konsa l ye. Ou konprann? Sa sou moun pase l pa gen. Ok, bon, e, sof ke n ap evite fè pèsonalite nan show a. N ap evite fè pèsonalite. Kote Jezi pa, antouka mèt pwen an, ranmase pwen. N ap evite fè pèsonalite. Men, nan de pèsonaj ki vin revandike apre yo, yo pa fè pati de twoup la ankò. Premye pèsonaj lan, li bay sa k fè. Li di, bon, m pa konn, m kenbe sa l di a, gen kèk ti difikilte, kèk ti bagay pèsonèl, ok. Men dezyèm moun tou ki sou moun nan, sa a m ap di la, e nou menm ki pa rele l nan pwojè ankò, twò sou moun. Nou pa rele l nan pwojè ankò. En un mot, li deyò. Paske gen de jan ou sou moun, gen de eta ou. Li deyò nan CSK. Lè w di li deyò, èske se li ki met tèt li deyò oubyen nou menm ki ekskli l? Pa gen moun. Si yon moun di w li met tèt li deyò nan CSK, moun nan bon, poko janm gon moun ki met tèt yo deyò, e nou k toujou mete yo deyò. Kèlkeswa moun nan. Sa vle di w apiye, w apiye, lòske a fini anzim, ou te di konsa, isi a se aprann nou a lèse. Ou pa ka mache sou prensip yo, ou deyò, nou mete w deyò. Se sa w sòti a, moun yo, le pli souvan moun yo pa vle kite CSK vre. Paske ou konnen kisa CSK t ap fè alepòk. Kounye a nou kapab, se vre, nou menm nivo nou bese, donk gen lòt bagay. Men oparavan, pa gen moun ki t ap vle kite l, men depi ou pa bay, nou fout ou deyò. Eskize mo fout la mezanmi, nou mete w deyò klè. Moun sa a, nou mete l deyò, e gen aktè nan CSK ki di bon, yo pa jwe, plizyè aktè, si avèk moun sa yo, yo pa nan jwe avè l. Men mwen menm m pa t ap jwe avè l tou. M di bon pa gen pwoblèm, bon si m pa jwe avè l, Andy sa w panse? E konsa Kendy sa w panse, ben pa gen pwoblèm. Nou koupe konsa. Brèf, n ap avanse. Men banm di w, fò nou mete yon ti bemòl, fò nou jere bagay yo, kòmsi Nou, moun yo gen bezwen nou, se vre, men nou gen bezwen yo tou, fò nou jere sa yon fason pou nou kapab retwouve de ansyen yo e dotre pèsonaj ki vle entegre nan mouvman an. Wè, bon, se, enben, le pli souvan, se paske moun nan konnen li enpòtan, se paske l konnen ou bezwen l ki fè li aji konsa tou. Gen de fòm moun nan ka aji, ou pale avè l, l ap tande w, li oblije mete l nan pozisyon pou l pa tande w paske l konnen li enpòtan. Si l pa la, ka gen pwoblèm. Alò, nou menm nan CSK, nou pa konsa. Nou, tout moun ki nan CSK, jounen jodi a, wè sa k te pase deja, nou vle fè yo konnen ke nou te egziste san yo oparavan. E n ka kontinye travay san yo. E sa yo konnen. Yo se pa paske w enpòtan nan yon bagay pou w konprann ke w di, a m pral bay pwoblèm, m ap bay pwoblèm, la si m pa la, se bagay ap kraze. Nou pa konsa. Nou pa mize sou yon grenn moun. Ou pa la, n ap frape. Ou la, n ap frape. Ou pa la, ou fè yon tenten, ou konnen ou pa t dwe fè l, ou deyò. Se konsa l ye. Donk sa vle di ou enpòtan, se tout tan ou asepte aplike prensip yo, tout tan ou asepte mache avè nou. Nou menm tou nou enpòtan tou. Poukisa nou pa bay menm pwoblèm nou ap bay la? E paske nou kwè nan rèv la, nou pa kwè ladann tou? Donk nan byen si w pa kwè nan menm rèv avè nou, donk sa vle di nou se yon ekip, nou pa yon gwoup. Donk yon gwoup, nou se vre nou k ap travay pou nou fè yon bagay, men m ka gen objektif pa m. Nou k ap travay, si li mèt kraze sa pa enterese m. Men yon ekip, nou gen menm objektif, menm detèminasyon, pwoblèm pa m se pwoblèm pa w, pwoblèm pa w se pwoblèm pa m. CSK se yon ekip, se pa yon gwoup. Donk yon ekip, n ap travay ansanm, di chak fwa w wè, anpil, ok. Poze tèt ou kesyon, poukisa mwen menm a Andy, Kendy, Toby, Gama nou pa janm separe? Nou se yon ekip. Non, ou gentan pale de, sa se komite direktwa. A men nou se yon ekip. Ekip sa toujou la, ka toujou gen pwoblèm ladann. Nou se yon ekip, nou toujou ap frape rèd rèd. Donk sa vle di tout moun ou vini ou vle frape, frape, ou pa vle frape. M panse ke Nou gen sipriz pou yo pi devan paske fò bagay yo parèt konsa, il faut que les choses changent. Men jan pap la te di l la, n ap chanje tout bagay paske nou pral chanje estrateji. Pi devan w ap gentan konprann sa k pral fèt. CSK siyifi? Chak segonn konte. Chak segonn konte. Konte. Klè. Klè. Enben nou menm la tou, nou kwonometre. Nou kwonometre. Nou kwonometre. Sa vle di, piske chak segonn konte, gen yon kòmansman, gen yon fen. Gen yon fen. Nou pral antre nan fen show a. Pandan ke nou pral antre nan fen show a, e envite a gen aksè pou l poze m yon kesyon. Men gen yon je, sa fè 2 fwa sa rive, paske bagay yo fin brèf lan menm nan moman an. Mwayen an la, m pa ba n manti. E pa mwayen pa genyen, men kesyon an, fò kesyon an kle. Fò kesyon an li kle. Ou gen aksè poze m yon kesyon. Pami tout kesyon mwen menm mwen sot poze w la yo. Kèlkeswa kesyon li a. Kesyon ke m ap poze w. Paske mwen poze w kesyon oze, kesyon funny, kesyon divètis, ki gen rapò a divètisman, pou divètize w. Ok. Kesyon ke m ap poze w, donk, m vle w reponn sensèman. Pa rapò a tout sa ke moun ki te nan CSK di w deja, kisa w panse de CSK ou menm? Kisa w panse de sa ke yo di yo? Kisa w panse? Èske w panse sa ke yo di yo verite oubyen ou pa? Pa rapò a tout sa moun di de CSK, Mwen pa fè pati de CSK. Men ou fonksyone avèl. Men non, m ap reponn ou. Mwen piske m ap reponn ou, w ap tande m. E pa rapò a tout sa moun di de CSK. Mwen menm sa ke m ap di, m konnen CSK rete CSK. E sa sèlman m ka di. M pa ka di ke moun nan gen rezon, moun nan gen tò. M pa ka di. Komite direktwa CSK gen rezon li gen tò. Men sof ke map di CSK rete CSK. Yon gran rete yon CSK pa yon. Pa yon jwèt. Ou fin reponn. Pa gen pwoblèm. Brèf, pa gen pwoblèm, pa bliye nou tap swiv show Adner San Filtè. Aktè, senaris, envite nou te gen sou plato a se. Didi CSK. Didi CSK. Doven, ban mwen non an. Dorcely Dor. Dorcely Dor. Dorcely Dor, ya. Lorcely Lor. A pa di Lorcely Lor. A pa di Lorcely Lor, si w vle. Donk sa vle di. Ok. Se envite sa nou te genyen. Mezanmi, se toujou menm metòd la, menm fòmil la, se pou sa n ap tèmine. Kite yon kòment ki apwopriye avèk show a. Pataje l pou nou. Se konsa ou kapab sipòte nou. Se te mwen menm, Adner Jean Philippe, DJ D'émotion. Kameramenn nan, Nou pa pran men non, non! On love! Good job! Yeah, m te kontan avè nou, donk se Didi CSK. E nou remèsye tout moun ki pral gade show sa deja. Mwen di w pataje videyo a, like li, e kite yon kòmantè, kèlkeswa li an favè nou, kèlkeswa li pa an favè nou tou. Donk, sa mande w kontinye sipòte Adlen, donk yon nèg k ap fè yon bon travay, donk se yon bagay ki pa fasil. Donk, si w gade videyo a, ba l pataj pa w la. Pa sèlman gade l, e gade l. Menm lè e pa videyo pa m nan, men chak lòt videyo, ba l yon pataj. Konsa w ap ede travay la avanse. Donk, fanatik CSK yo, m swete nou bon bagay, rete la. Gen bagay k ap vini. Konsa tou, nou ka sezi. Konsa tou, gen bagay k ap vini nan bouch yo. Se mwa, wè. Se cute. E mi primo. Se cute. Ok. Respè, on love. Mwen renmen nou anpil. Alright.